mesye? Ou konnen frè n poze n dan bang nan baz la la. Ah, chita bagay mesye. Men m anvi antre lakay mwen la menm. Ah, li pa bonè monchè, m anvi antre monchè. Bon maten sa, nou poze n nan baz la menn, e nou k ap pale bagay menn. Nou nan baz, n ap poze n mesye. Bon baz la pa gen anyen la menm yon gwòg m pa ka jwenn nan baz la pou m bwè menn. On zo non menn, men gwòg la la menn, sa w genyen? Bagay gwòg misye ap di la. Kote fanm yo menm? Sa bon vre. Ebyen, ou la w pale anpil anpil bagay menn. Fò w poze w menn, depi nan baz la w ye, tout bagay ap vini menn. Men ok n ap swiv. Avè m frape 4. 4 manman pitit. Kraze 4 manman pitit. Gen 2 grann ladann nan 4 sa m frape la, 2 grann. E lòt 2 yo? Grann pitit, pitit. Ah, ala traka mesye. W ap fè seleksyon menn. Ah, oblije wi frè. Baz, kote lis moun m te di w ede m jere yo? Ah monchè, tank m tcheke m pa ka jwenn non menn. Tout kote m fè m fè m pa janm jwenn okenn lis non menn. Ou konnen y ap mete m cho pou bagay sa menn. Jodi a la m dwe remèt dosye a la pase trè byento lame a gen dwa pran pou sou. Ebyen sa w konnen genyen, m konnen gen yon gwoup ti mesye k konn chita anlè a. M ap pale m ap just n ap pase pou n gade pou n wè si n pa jwenn yo pou n tou pran yo. Men. Pa gen pwoblèm, n ap tou vire. Enben pa gen de chwa non, enben e li pou n fè wi. Ok. Dakò. Fanm, fanm, 4 fanm on nèg genyen mesye. Wè fanm sa yo, m ka fòme lame avè yo wi. Vrèman wi. Ah wi. Lame, l ap bon wi menn. Se sa. Peyi a pa gen lame. Mesye sa gen la chèf. On fòm wi. Sa gen la chèf yo. Poze, poze. Poze. Yon sèl jan menn. Nou sanble chita kòmsi nou pa gen anyen a fè. Ah ditou non menn, depi maten n chita la papa n ap pale la, nou pa jwenn anyen pou n fè. Ebyen m gon pwojè pou nou mesye. Oh, ki pwojè l ye la menm? Via yon dosye yo ban m ranpli la, yon fòmilè. Lame Dayiti yo bezwen rekanpe sou pye kòmsi m bezwen nou 3 la, kòm m wè nou tou le 3. Lame, kif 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 kif, sa pral fè yo? Manje tout. Ban m gad kòlèt yo m wè. Oh, sa deja kapab wi, sa gen vyann. Oh. Non, non, lè sa se. Oh, ou kapab wi. M pa t mache tou konplè paske m potko asire m ta jwenn, men ou menm kòm ou deja kapab. Kòlèt li pi gwo. Mesye kòmsi, ou menm kòman ou ye? Rele bèl bòs menn. Ebyen ok. Koko. E ou menm, ou menm. Malzinga, malzinga m rele. Ou deja ladan. E ou menm? Lame? Sa vle di, lè gen lajan, nou pa janm bay moun, epi kou lanmò, nou voye moun al mouri, m pa nan lame mwen menm. M genlè mal pase, m genlè mal pase. Nou genlè mal pase wi, men. Men de moun. Deja, kòm m deja chwazi de moun, nou pral ansanm a de moun sa, nou pa nan bagay masisi. Lame a pa mele a masisi. Mesye, si m pa fè kou sa sou nèg yo, nèg yo voye m nan lame wi, mesye. Sa vle di, lè gen lajan, yo pa janm pran moun, kounyela kou e lanmò ki gen, yo dè moun al nan lame. Ki bò sa? Sa, kèt, mesye, lame. Pase m annik chita la, m pa nan fè anyen. Kounye a nèg yo si m pran m ale, mesye. M panse e lanmò m ta pral pran, m ap poze mwen, m pa pral nan lame, lame pa mwen e kabann li ye, ban m al kouche lakay mwen. Pa gen istwa.